Fè mwen, ann aplodi sèvitè Bibi Thomas pou sa l fè deja. Sa ye, sa ye, sa ye, sa ye. Dakò, dakò. Òganizasyon sosyo-politik Bon Samariten Dayiti ki gen ti non jwèt li OBOSA ki travay nan divès domèn tankou agrikilti, edikasyon, sosyal elatriye, selebre 3 lane egzistans yo 25 desanm pase a nan depatman Plato Santral spesyalman nan vil Ench. Se te okazyon pou prezidan OBOSA a, Mesye Brudy Thomas, prezante nouvo kòdinasyon Bon Samariten Dayiti a ak gran piblik la ki te fè deplasman k ap gen pou mennen bak estrikti sila pandan 3 pwochèn lane k ap vini yo. Aktivite yo pandan 3 lane egzistans sila ki pa t rete la, pandan okazyon an, yon gwo mès aksyon de gras te chante pou remèt misyon òganizasyon sila bay Papa Bondye. Gwo festivite t al fèt sou plas Ench lan ak yon gwo mach nan diferan katye yo, yon fason pou prezante ak gran piblik la gwo òganizasyon an ak moun k ap viv nan vil Ench. Pandan entèvansyon prezidan OBOSA a, Mesye Brudy Thomas, k ap mennen tèt òganizasyon sila, te pwofite pale de ansanm pwojè ak se reyalizasyon yo deja fè nan kapte dlo pou distribiye bay popilasyon an ak yon seri pwojè l ap gen pou antame nan lane 2022 a. Se te okazyon tou pou Mesye Thomas anonse òganizasyon OBOSA p ap rete sèlman nan Plato Santral, men l ap gen pou etann li nan tout peyi a pou kontinye fè travay sa yo pou pèp ayisyen an. Li bon pou n fè remake, ansyen prezidan Chanm Depite a, Depite Cholzer Chancy, te akonpanye dirijan òganizasyon OBOSA yo nan selebrasyon 3 lane egzistans gwo zouti sa nan Plato Santral. Nou envite w gade, wè kòman sa te pase gwo fèt sa kote OBOSA t ap selebre 3 lane egzistans ak gwo deklarasyon prezidan li te fè nan okazyon an, n ap pale de mesye Brudy Thomas. Mwen panse 3 zan bagay fini paske moun nan lari menm lè yon timoun fèk fèt, nou konnen depi w kòmanse gen 3 zan, fò w veye seri bagay, vesèl, dlo, pou ke kòmanse ap kanpe pou w ale, e ki ka jete nenpòt kote. Sa se yon mesaj klè nou voye bay tout lòt moun ki anndan depatman an pou nou fè yo konnen jodi a, OBOSA gen 3 zan, li kòmanse gen laj, sa vle di yon moun ki pa nan bon sekirite, Bon, m ap ba w yon ti bilan piti paske w konnen se nan pakou nou ye. Nou sou 11 kaptaj ke nou kapte anndan seksyon an. E nou gen yon lekòl la ki gen 300 klas ladan l. Nou gen Frè m, sè m yo, kòman nou ye? M pa tande nou. Kòman nou ye? Èske nou la? Èske nou la? Si nou la, an nou leve men goch nou anlè. Enben, m wè nou la. An nou desann men nou. Avan m kòmanse pale, m ap mande de kòdonatè yo pou yo rejwenn mwen. Mwen panse peyi a bezwen sa. Peyi a bezwen se pa yon moun ki vin avèk yon ide pou se li menm ki toujou vle pou l ap dirije. Ayiti bezwen sa jodi a. Ayiti gen yon pwoblèm de konsyans e konfyans. Si m pa t fè ekip sa a konfyans, yo pa t ap konsyan de tèt yo. Se paske yo konsyan ki fè nou gen yon mo nou te di, nou te di kòdinasyon ki moute a, li la pou 3 zan. 3 zan, fòk gen yon ekip lòt moun ki pou vin dirije. E jodi a, nou wè jan pasasyon an fèt. Men m ap tou pwofite di 2 kòdonatè sa yo yon bagay, yon ti konsèy. Si, pandan kòdonatè Frantz t ap remèt kòdonatè Heriveaux flanbo a, nou te tande pawòl yo te di a. Limyè sa a, fòk l al djayi tout lòt kote ki nan fènwa yo. E. Òganizasyon sa a ankouraje moun yo, fè yo konprann dwa yo, fè yo konprann ke si yo met tèt ansanm yo k ap chanje peyi yo. Mwen panse ke se yon bagay ki trè enpòtan e se youn nan bagay ki motive prezans mwen la jodi a. Lè w di ankouraje yo menm nan inisyativ y ap pran, donk se kòman ankourajman sa li manifeste li? Li manifeste de fason moral, li manifeste de fason materyèl. Dayè, nan tout sa Obosa ap antreprann, yo toujou sipòte li. Mwen, gen yon slogan ki di ke Obosa, li ase, li sa. Mwen renmen e di nou toujou bò kote. E m panse ke se enpòtan. Bò kote w la, se pa paske yo oblije ba w manje pou sa toujou. Bò kote w la, se sa vle di. Montre w wout, pale avè w, eksplike w, paske la parole est une puissance. E m panse ke si nou pran tan pou nou pale avè w, si nou pran tan pou nou eksplike yo, m panse ke si nou aji sou mantalite yo, nou chanje mantalite, si nou pale avèk yo, konprann ke se pa moun yo fè tout bagay pou yo. L ap gen yon jou pou yo resevwa mesaj la. Nou gen dwa n ap fè tout sa nou gen pou n ap fè. Men gen yon grenn bagay nou pa ka fè. Jodi a n ap fè diferans menm nan simityè. Gen moun ki fè kavo, ki mete seramik. Gen moun ki fè kavo, ki mete fè fòje. Gen moun chak ane pou y al pentire kavo. Se kòmsi yo ta vle di nou menm malere yo, lè nou mouri se nan fòs pèdi a yo mete nou. Nou pa moun. Jodi a nou vin di ase. Jodi a nou vin di yo nou p ap pran sa a nan men yo ankò. Paske ou mèt te anndan tonbo ki bèl, ou mèt te nan fòs ki pèdi a, lè y a kase tonbo a, lè y a fouye fòs la, y a chache fè diferans. Èske gon diferans gen moun ki gen lajan pase nou? Èske gon diferans gen moun ki pi rich pase nou? Anben, nou voye di yo, omwen sa di nou, travay konsyans nou pou moun ka fè nou konfyans. Paske se nan sa nou kwè. M pa gen anpil pawòl gen pou m di nou, pandan ke n ap leve men nou. N ap leve men nou pou nou kenbe menm prensip la. Ni moun ki lòt bò yo, an nou kenbe chèn nan ansanm. Chak moun kenbe men moun ki bò kote w la. Kenbe men moun ki bò kote w la. Mande moun ki dèyè m yo fè yon ti kanpe pou mwen, silvouplè. An nou kenbe men moun ki bò kote nou an. An nou souke men yo, pandan yo kenbe yo. An nou souke yo. Pou nou di chèn sa a, pa gen moun ki ka kase l. Chèn sa a, vi ke kè yon moun se santral vi w. Anben,.